Lage ti fis la pou mwen. Byen pentire l la. Sa e obo kreyòl la, sa e ti obo kreyòl la. Nou gen yon piti k fè la. Bay kal pase. Wi, depi a inè yo te bay. Si a fè ti bagay sa mwa desanm papa. L ap fè kòb wi. Bay 4. Li mete l yon kote pou mwa desanm. Sa e kote pou lajan sòti, sa e kote pou foure lajan. 1 dola l pran 5 pyas. Wi. Mezanmi mo. La ta sipoze bay 1 wi. Sa w wè? M pa renmen lè l gen retou sa ladan l. Li fè twòp retou. Nou ka bay retou. Yo met fren ladan l. Ta sipoze bay 1 wi m di. 9, l ap pèdi. Ou konn pwoblèm sa, sa w di sèlman.